Pòl, pandan Pòl te genyen yon bèl ministè nan Efèz, ebyen, Pòl deside pou li kapab ale an Korent. Men dezi li pou te rive Korent, men li pa t ka rive Korent. Li te oblije ekri yon lèt avèk legliz sa. Men rezon an, te gen kèk bagay nan legliz nan Korent kote yon lèt, pa egzanp, kòman moun yo, yo menm, yo t ap grandi. Kòman levanjil la t ap fè chemen li nan Korent? Ebyen, pou l te ekri yon dezyèm lèt sou kèk ti pwoblèm, sou zafè linyon kretyen yo, epi l ekri yon lòt lèt ankò. Men sa te vin montre ke li te ankouraje pou Tit kapab pote lèt sa. Rezon pou lakèl ke legliz la grandi, la nou wè travay misyonè la, li menm li ap fèt depi o kòmansman. Sètadi Tit te jwenn ankourajman sa pou kapab ale al preche levanjil la, rezon pou lakèl gentan gen yon legliz ki fonde ki ap finansye. Amèn. Yon legliz ki ap finansye. E mè frè e sè, fò m di ou, e li trè kritik pou, sitou pou nou lè Ayisyen, lè yon kretyen oubyen yon Ayisyen chwazi mache nan yon legliz san avni. Dizon, si m vle nou pale de yon legliz san avni, se yon legliz ki pa wè anyen nan zafè misyonè. Yon legliz ki posede konbyen machin ki pa gen anyen l wè avèk lamisyon. Anyen, absoliman anyen. Se sèlman sanble kòb, fè kòb, manje kòb, vwayaje, pastè pati, madanm pastè pati, tout moun vwayaje, epi tandike yon misyonè menm pa janm soti. Sa se legliz san avni. E pou wè tris, m soti nan yon konferans vandredi a La Vega, pou wè kòman Ayisyen yo ap bay yon Meksiken pwoblèm, li oblije al chèche yon Ameriken ki pase prè de 40 an Ayiti pou vin bay yo ti ansèyman, paske Ayisyen yo pa konprann anyen. Kòmsi Ayisyen an pa vle konprann Labib menm, li vle kanpe sou koutim li a. Men ou konnen Bondye fè gras toujou gen Ayisyen k ap preche l. Kòman pou pastè Rodney ta se pèse pou ta ouvè lespri moun yo pou l mete pawòl tandike se Ayisyen. Epi m jwenn yon pastè ayisyen. Pastè ayisyen di m, li gon pastè, yon pakèt pastè ansanm avè li nan Santiago ki pati. Lè l ap pale avèk yo, li di, mesye, nou pati, li di, yo di, a, monchè, bagay yo bon. Li di, èske nou wè anbilans? Yo di wi. Èske nou wè lopital? Yo di wi. Li di, enben, nou pa rive nan paradi. M toujou Sendomeng, enben nou poko rive nan paradi. Paske depi gen anbilans, pa gen paradi. Depi gen lopital, pa gen paradi, paske nan paradi a p ap gen zafè. Kite legliz yo epi. M aprann sa avèk misye. Pastè sa nan sant. Nou konnen m aprann, e pou nou pa di tankou Eli, se pa sèlman nou menm ki pa flechi, m aprann pastè ayisyen sa, l ap ede 3 pastè nan Kiba. Poze l kesyon m di, kreyòl ou pale men ou pa ayisyen, li di ayisyen m ye. Men ou konnen ansanm avè m misyonè ki te Li pa fasil. Alò se pou montre ou ke travay misyon an li te la ap fèt. Ebyen ann ouvè Bib nou ansanm. Ou konnen m renmen pale de misyon, m ka kite mesaj la pran de misyon. M pa vle kite mesaj la pran de misyon an. Ann ouvè Bib nou ansanm nan 2 Korentyen chapit 5, 2 Korentyen 5, depi vèsè 11 jiska vèsè 21. Men nan, men menm si sa n ap di w ke se akoz lamisyon ki fè nou ini la, amèn. Se gras a la misyon ke mwen menm avèk ou nou ini. Akoz Jezikri, li menm li te misyonè ki te syèl la, lè nou te dezobeyi, nou te ènmi avèk Bondye, ke misyonè sa a vini, ke li ini nou avèk Bondye. Aswè nou pral pale de rekonsilyasyon. De rekonsilyasyon ke nou pral pale. Men gras a misyonè Jezikri, ke nou menm nou rekonsilye avèk Bondye. Vèsè 11. Li di donk, kòm nou konnen kisa krentif. pou Senyè a ye, e n ap chèche konvenk lèzòm. Nou klè devan Bondye, nou espere nou klè devan konsyans nou. Korentyen. Vèsè 17. Ki fè ankò, depi yon moun nan Kris la, se yon lòt kreyasyon, ansyen bagay yo pase, epi gade tout bagay vin nouvo. Vèsè 19. Sa vle di, Bondye nan Jezi Kris, e li t ap rekonsilye lemonn avèk li menm, san li pa konsidere fot lèzòm yo, epi li mete pawòl rekonsilyasyon an nan nou. Vèsè 20. Donk, Kòm se avèk nou Bondye sèvi pou li egzòte moun, nou se anbasadè pou Kris. E n ap sipliye nou pou Kris, se pou nou rekonsilye avèk Bondye. Paske, sila ki pa t konnen peche a, li fè l tounen peche akoz nou menm. Konsa, nan li, nou vin jistis Bondye. Senyè, nou beni non w pou gras enfini w. Mèsi pou lanmou anvè nou. Nou kontan, Senyè, paske fè nou jwenn opòtinite a nou la. Beni nou de manyè espesyal pou nou kapab sèvi w chak jou nan lavi nou. Byen kanalize pawòl ou an pou pèp ou a. O non de Jezi nou priye. Amèn. E mentnan, e depi nou di 2 Korentyen 5, 17, anpil moun gentan, 2 Korentyen 5, 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. E m ap di w, an reyalite, tèks la pale de rekonsilyasyon. Vèsè a la pale de ministè, yon ministè de la rekonsilyasyon. Ministè rekonsilyasyon sa a, e nou vle kontwi mesaj nou ansanm avèk ou aswè a, réconciliez-vous. Bondye beni w. Réconciliez-vous. Genyen kèlke faz dans la réconciliation oubyen n ap wè les deux grandes motivations de la réconciliation. Les deux grandes motivations, numéro 1, c'est la motivation du service. Sètadi, nan sèvis rekonsilyasyon, se yon sèvis ki fèt. Dezyèm bagay la, se le ministère spirituel de la réconciliation. Lè nou pale de la rekonsilyasyon, li pa yon afè chanèl, men se toutafè espirityèl. Lè nou pale de rekonsilyasyon, rekonsilyasyon genyen yon faz, se de moun ki te genyen, de moun ki te genyen an bòn relasyon, epi yon bagay vin pase nan mitan yo, epi moun sa yo, yo vin dozade. Men se sa ke Bondye li menm li te fè, li te fè pou nou menm, nan ce qui a trait de réconciliation. Apre ke Bondye li menm, apre Bondye li menm li te kreye Adan, Adan avèk Èv, yo nan jaden ansanm avèk li. Ke Bondye li gen aksè. Li pale avèk mesyedam yo nan jaden an chak jou. Li retounen, li ap dyaloge ansanm avèk yo. Yo pa janm pèdi relasyon. Li vini nan jaden an, li koze avèk Adan, li ba Adan lòd, si ou se vle pou travay jaden sa, travay pyebwa sa, li travay pyebwa sa. Yo gen yon.